m ap di bonswa tout moun k ap gade videyo sa la. Bonswa, bonjou, sa pral depann de nan lè w ap gade videyo sa. Jodi an m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou sou yon tèm. E pandan se tan w ap gade videyo sa, ou ka fè yon bagay pou mwen. Silvouplè, m ap mande w pliz ankò, silvouplè. Ou ka monte sou chanèl YouTube mwen an. Sa vle di ou konnen depi w wè figi sa, ou gentan konn ki aktè li ye, ou gentan konn kiyès li ye, ou gentan konn kiyès mwen ye. Ou ka monte sou YouTube mwen an epi w al ankouraje m, ou abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen an. Tcha. E jodi a sa m vin pale nou. Nou konnen afè tan nan Chili a, sa pa fasil se vre. Men si tan an pa fasil, men kiyès ki pou fè tan? Kiyès ki pou kreye tan? Se nou menm menm pwòp. Ou konprann? Sa vle di m fè kèlkeswa maryaj oubyen gradyasyon, kèlkeswa sa w bezwen fè a, ou rele m. Paske m la pou m ba w sèvis. Men sa m te vle di nou, si pa egzanp nou bezwen pou m ban nou sèvis konsa, e se pa lè jou a rive a, se pa lè sa a pou w ap rele m. Lè sa a mwen menm, m p ap ka al fè sèvis sa w bezwen fè pou ou a. M kwè nou konprann sa wi. Sa vle di nan jou n ap bezwen, nan jou n ap bezwen, tankou nan jou n ap bezwen travay la, e pa nan jou sa pou nou rele m. Paske m gen lòt travay nan men m, n ap gade la n ap wè tout, tout, tout aparèy mwen la m travay. E la m travay pou nou, tout wè m ap lage konsa tou m konn fè ti videyo m ba nou pou m ba nou plezi tou sou YouTube. Men fò nou abòne avè m, si nou pa abòne nou p ap ka jwenn plezi yo, n ap pèdi anpil plezi. E la m travay pou nou. Men, avan yè gen yon bagay ki rive m, sa wè, m p ap site non moun. Men m kwè de moun sa depi l ap gade videyo sa tou, l ap gentan konn a kiyès li ye. E misye te bezwen m al fè yon videyo, yon foto, m pa konn si te videyo oubyen foto l te bezwen nan yon maryaj. Men, e nan jou misye bezwen pou m al fè foto a pou li a, se nan jou sa misye rele m. Li rele m nan maten e nan apremidi pou m al fè videyo a pou li. A, m di misye non, si te kounye a l rele m pou m al fè videyo a pou li, m p ap ka ale paske m gen lòt travay nan men m deja, m gen lòt moun ki gen travay nan men m deja pou m fè pou yo, pou m al travay pou yo. E pou m ka remèt travay sa yo. M di si w, si w, si w te bezwen pou m t al fè videyo a pou ou, ou t ap rele m pi bonè toujou, ou t ap rele m 4 jou avan jou a rive a. Dja. Sèl sa m di misye, misye tèlman kòmanse joure m mesye, misye joure m anpil, m vin santi m wont menn. M santi m wont anpil pou jouman misye ban mwen. Sa m oblije fè, sa vle di m se yon nèg, m respekte moun anpil, m pa renmen lè moun ap joure m, sa vle di, menm jan mwen m respekte moun e konsa tou m ta renmen pou moun respekte m. Sa vle di mwen, lè m wè misye joure m, li joure m, sa m oblije fè, m bloke l sou telefòn mwen. M bloke l sou WhatsApp mwen. Apre lè m fin bloke l, misye vin rele m dirèk. Misye rele m dirèk, m di o misye genlè se yon djab li ye. M di misye genlè se yon djab li ye, m bloke w, ou rele m dirèk, kounye a m pa pran apèl la. Apre 4 jou, misye vin rele m. Pa bliye tou, fò nou abòne pandan n ap pale a la tou. Fò nou abòne avèk chanèl mwen an ki se 3 etwal nimewo 1, moute sou li, abòne, n ap jwenn pi bèl plezi anpil. M ap toujou pote ti pawòl pou nou tou, menm jan m ap fè l kounye a la. Sa misye, lè m pa pran apèl, kounye a apre 4 jou, misye vin rele m. Se lè sa misye ap eskize m bagay sa yo. Misye eskize m, li di o tout sa l t ap di m yo, li pa t dwe di m yo bagay sa yo. M di misye, m se yon nèg ki cool, m se yon nèg, m pa renmen fache avèk moun. Bon, de tout sa m di misye, misye eseye konprann mwen. Men, sa m ap di nou, nou konnen m se yon nèg ki bay bon sèvis se vre. Sa vle di nou menm tou, nou wè kisa m fè, nou wè sèvis m bay. Si m pa t bay bon sèvis, pa t ap gen moun konnen m jis pou yo rele m pou m al fè yon travay pou yo. M kwè nou konprann sa m di nou an. Sa vle di, bon, si nou bezwen pou m ba nou sèvis, nou ka ekri m sou nimewo sa w wè k ap pase anba a la. Nimewo sa w wè ki ekri anba a ki se +569 58 34 49 60. Sa vle di nou ka ekri m sou li. Men pou nou ekri m, nou ka rele m dirèk sou li e konsa tou nou ka ekri m sou WhatsApp. Men si te pou sèvis n ap bezwen m, rele m avan jou a rive. E pa nan lè jou a vini an, se pa nan lè jou a rive a, se lè sa pou ap rele m, lè sa m p ap ka ale. E m gen lòt moun ki travay ansanm avè m tou, m te ka voye yo pou mwen, e nan jou sa a tou, li la, li la ansanm avè m, l ap travay ansanm avè m, li p ap ka ale, paske nou gen lòt travay nan men nou deja pou nou remèt. Sa vle di se sa m te vin di nou aswè a, m konnen nou eseye konprann mwen, e m ap toujou pote bon ti konsèy pou nou, on love pou nou. E a chak fwa, a chak video m lage tou, pataje yo pou mwen, ankouraje m, abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Sa p ap koute nou on goud. Paske se fanatik mwen nou ye, nou renmen sa m ap fè a, nou renmen travay mwen yo, sa vle di m ap toujou travay pou nou, m ap toujou ba nou plezi. M ap toujou ba nou plezi. Sa vle di nou wè nou tout nèt nou sou kè m anpil. M renmen nou anpil e konsa nou menm jan nou renmen travay mwen, m renmen nou anpil. Pa gen pwoblèm. Sa vle di se sa. Ou wè fò m t ap byen di nou sa, fò nou wè tou m legal. Sa vle di sa w wè m ap fè a tou, e pa pou di se yon bagay m ap fè nan lari konsa, leta konnen m. Leta konn sa m ap fè a. Wè sa la, sa li sinifi anpil bagay la. Anpil bagay. Se, e, men, konsèy m ap pote pou tout lòt zanmi m yo ki nan menm mouvman sa ansanm avè m, bat pou fè yon kat konsa. Bat pou fè yon kat konsa, lè sa, leta ap konnen w nenpòt kote w al pran imaj, y ap kite w antre gratis. Sa vle di mwen m eseye fè l deja. Sa vle di avèk sa, m ka al nenpòt kote m vle, m al pran imaj videyo, m fè videyo m trankil. M p ap gen kras pwoblèm. Leta konnen m. Sa vle di avèk sa la, m ka idantifye m avèk nenpòt kote m rive. Pa bliye tou, fò nou abòne, fò nou abòne ak chanèl mwen an sa, fò nou pa bliye fè l, pataje videyo m yo. M ap tou di nou sa, 2 kouzen entèlijan nimewo 2 a li dèyè. Li dèyè l ap vini. Sa vle di li la, li la deja. L ap travay. Lè l soti, pataje l, gade l, pataje l. Frè, fè l rive nan bout peyi a. Fè l rive nan bout peyi a. Menm si m pa konn si peyi a gen bout tou, m di w sa. Men sèlman, sèlman, pataje videyo a pou mwen, silvouplè. Pataje l. M ap toujou travay pou nou. Maestro Samy la. Maestro Samy la ap travay. SMB, Samy Best ap travay pou nou. Staff la ap travay pou nou, ap ba nou plezi. Ankouraje m, m konnen nou se fanatik mwen, nou renmen m anpil e menm jan tou m renmen nou tou, pataje videyo mwen. Se ti konsa sa m te pote pou nou. Mèsi. Pataje videyo mwen. Epi, baw. Mèsi anpil.